M ta renmen poze pastè, èske yon moun swadizan ki pa konn li, men k ap dirije yon legliz, ki vle fè w konnen li aple pa Dye, èske sa posib pou moun sa pou m ka di l se yon pastè? Paske li pa konn li, epi li vle fè w santi ke se Dye ki mete l la menm, epi l ap mennen w fè w. Bondye ka chwazi w pou enplante yon legliz, men se pa ou ki pastè legliz la. Nou antre nan yon lòt domèn, domèn don yo. Ou ka enplante yon legliz, e si w gen sajès de Dye, Senyè a pral oryante w, ou kwè nan sa w fè a, ou konnen Bondye, Bondye pral oryante w moun ki kapab pou l mete l nan plas pou kapab fè l. Se pi gwo deliv nou genyen, e Bondye pa egare. E poutèt sa w wè l bay plizyè don. Jodi a, deriv nou nan sektè nou an se kesyon de konesans. Bondye ka fè w kado yon don de gerizon, men w pa pastè. Li ka ba w yon don ou kado li e li ba w don paske gen don ministeryèl. Nou antre nan lidèchip la. Don de lidèchip, li mete moun ki pou kwafe, apot, pastè, pwofèt, doktè, nou kwè ke tout moun konn sa. Epi l bay don siplemantè, don de gerizon, le pwodij de mirak, sa se don siplemantè. Bondye kapab ba w yon don siplemantè, men tandike w pa gen yon don de lidèchip. Se sa. Mank de konesans pèmèt ke bagay la gaye nan sistèm nou an. Depi moun nan ka koze, men si w malad, malad geri, li ka pastè. E Bondye pa menm rekonèt ou. Menm lè l mouri, l ap mouri san pastè paske Bondye pa rekonèt ou, l ap kite l nan plas sa. Ou tande, sè m? E atansyon sa a ki pou fèt. Bondye pa pral chwazi moun, li ka chwazi moun li pa konn li a, e li te nan li, li avè l, epi Bondye ap voye moun anndan legliz la pou vin pastè. Ògèy nou 10, piske se nou ki te fonde l, Bondye pa fè l, se pa Bondye, pou Bondye ap fonde l, Bondye pa konnen w ap pastè. De kesyon. Premye kesyon ke m genyen, èske si yon moun aprann teyoloji, li pa pastè non, men èske li ka vin aple de pastè? E dezyèm kesyon an, si moun nan aprann teyoloji, li, ann di, swadizan li rele tèt li pastè, èske se pa yon, èske sa pa yon dezas espirityèl? Yon dezas espirityèl. Sa se lòt kesyon ki la. Si Bondye pa rele w kòm pastè, men pa bliye. Nou kwè nan 2 Timote chapitre 3, li di si quelqu'un aspire, li di si w aspire, ou gen dwa wè pastè a ou renmen l, li di ou pran yon bon chaj. Men l di lè w fin pran chaj sa a, men kijan pou w ye. Kounye a la, lè w fin pran chaj sa a, ou pa sa l di w ye a, ou dwe ye a, kounye a ou vin gen pwoblèm ansanm avè l. Èske nou konprann? Ou ka aspire, ou gen dwa wè yon bagay ou renmen, ou aspire ou vini. Men Bondye di nan 2 Timote, li di, si w aspire, ou ta renmen sa, li di men kijan pou w ye. Kounye a la, si w aspire epi w wè w pa ka jan l mande w ye a, met kò w chita yon kote. Paske ou gen dwa pastè pou byen oubyen pou mal ou. Èske nou konprann sa? Ke lè w konn Bondye byen tou, ou pi frajil. Ah, lè w konn Bondye byen, ou pi frajil. Lè w konn sa w pa dwe fè epi w fè l, ou frajil. Men yon moun pa konnen, Bondye gade kòm inyoran. Toutotan w ap chèche konesans, e toutotan ou plis vilnerab. Celui qui augmente sa science, nan Pwovèb li di, augmente sa douleur. Toutotan w ap ogmante syans ou, ou bezwen konnen, ou konnen, ou gen plis doulè. E ou vin, non sèlman ou vin plis frajil, ou gen plis prekosyon pran avi w tou. Pou pa tonbe nan dezas, paske ou konnen kote ou pral tonbe a pa bon. Men si w tonbe, se yon deriv li ye pou ou menm. M gen dwa etidye. Mwen fè yon erè. Imedyatman m fin fè erè la, fò m rekonèt m fè erè. Si m pa rekonèt m fè erè epi m rete nan ògèy mwen, M pral tonbe devan. Se poutèt sa, sajès mande ke ou pa dwe kouri pale, fò w egzamine avan w pale. Syans lan son syans rele konesans. Nòmalman, moun ki etidye, moun ki ap dirije legliz la, ki pastè legliz la, ki se bèje legliz la, k ap gide legliz la, paske non sèlman Bondye bay bèje a tou, ki pou gide legliz la, bay legliz la direksyon, li bay yon lòt don tou, doktè, ki siyifi anseyan. Doktè la, anseyan, se moun ki gen konesans. Se poutèt sa, lè ou fin konn Bondye, ou pa ka egoyis anvè de yon don yon lòt moun genyen. Ou gen dwa anndan legliz la ou pastè epi ou jwenn yon moun ki pi vèse dan la pawòl pase w paske moun sa son doktè li ye. La Bondye itilize l. Li kapab ekri epi Bondye ap ouvè lespri l, l ap ekri, l ap fè yon pakèt bagay epi tandike ou pa ka fè l, ou pa dwe jalou pou sa. Sa se la Bondye mete l, e nan domèn sa li ye l menm. E la Bondye ba l konesans. Men l mete tout pou le pèfeksyonman dè sen, se pou nou lye nou ansanm pou nou fè l. Gen de bagay yon bèje eksperimante ap fè, epi tandike moun nan ki gen dwa fè doktora, oubyen ki etidye, ki se doktè la, ke Bondye plase l la, l ba l konesans lan, gen de bagay tou Bondye pa pral revele l. Bondye revele doktè a nan domèn doktè l, li revele bèje a nan domèn bèje l. Sa vle di ke bagay yo pa gaye. Bondye pa yon Dye de dezòd, mes frères et sœurs. Wè si m ap di nou frè e sè, se legliz nou ye la yo. Eskize se kòmsi m konn ap anseye lekòl la, m di frè e sè. Eskize si m ap di nou frè e sè. Donk se konsa li ye, li pa yon Dye gaye, se yon Dye de lòd li ye. Li mete tout bagay nan plas yo. E nou menm lòm ki gaye bagay yo.